Mari, sa m wè la? Cheri, piko di m ke w bwè tout boutèy la, ke w gentan sou? Ki moun ki cheri a? Pa gen cheri isi a! Sa k pase? Ey fout tonnè! Pa gen cheri isi a. Oh. Nan kisa m pran la? Men. Chita pou m pale w. Pa di m ou bwè tout boutèy la ke w sou? Ki nou? Ou wè gen nou isi a la? Cheri men e mwen bebe. Chita pou m pale w. Oh. Chita. Chita. Gade, gade madanm nan gentan bwè l. Non men boutèy la plen, pa bwè boutèy la non. Chita, pa pale, chita. Se mwen k pral pale avè w. Pa gen cheri isi a. W ap fout wè kote w ye la, tonnè, ou pa wè kote w ye la? Sa k pase? Oh, bon, se yon randevou nou gen pou yon flanbe, epi tou kounye a se balèt w ap pase sou mwen. Pa gen flanbe isi. Ey, kale kò w. Sa k pase? Chita m di w m pral esplike w pwoblèm ou. Kòman pa gen, kòman pa gen flanbe isi a? Ou pa tande sa m di w? Chita m pral esplike w pwoblèm ou. Chita. Ki zen sa? Si w bouje la. Si w bouje. Si w bouje la. Gade yon zen, gade yon style. Kòb, bon kòb mwen lanmou, nou gen randevou flanbe, epi kounye a la mwen se sin de la kò ap fè. Mwen menm, m pa t vin ka yon gran la mwen menm, se flanbe m te vin flanbe mwen menm. Pa pale, pa pale yo di w. Pa pale yo di w. Rete rèd. Mwen menm, m pa t vin kay ni ongan, m pa t vin kay ni manbo. M te gen randevou avè w pou yon flanbe. M ba w 1000 ewo m, 1000 ewo m fin nan men w, 1000 ewo m nan pòch ou, kounye a men lwa pran w. Pe la yo di w. Ey, ou pa di m se DJ w ye? Reponn! Wi, tout moun konn m se DJ, m se yon gwo DJ an Frans. Reponn yo di w. Wi, se mwen. Reponn a la kesyon. Wi. Ou konn kote m soti? M sot lwen, ti gason. Fèmen bouch ou! M sot lwen. Kiyès ou ye? Bon, mezanmi, bon, gade yon zen papa. Pa gen papa isi a. Isi a se la reine du sud. Dakò? La reine du sud? Ou pa di m se DJ w ye? Ban m ba w pwoblèm ou. Lòt jou, ou sot nan DJ. Ou pa t sou? Ou pa t kouche avè de fanm nan yon sèl kabann? Qu'est-ce que tu bagay sa? Qu'est-ce que tu bagay sa? Eh? Ki jan bagay sa? Ou pa t kouche ak de fanm nan yon kabann? Wi, men m te sou, m pa t konnen. Se li freda. Qu'est-ce que tu bagay sa? Si mon kè. Qu'est-ce que tu bagay sa? Tande. Lòt jou a jwe DJ. Kèt, mesye, kèt, kèt, kèt. Pandan lwa sou a, anvlòp beno a, tou pase m ni, prete m ni. Pa gen lwa isi a. Lwa se la chanm sa rete, dakò? Men kiyès ou ye? Notre jou, w al jwe nan klèb. Gade tenten, gade fi a son sòsyè fi a ye mesye, fi a se nan balèn nan fi a gade wè tout bagay yo wi. Hey! W al jwe nan klèb. Ou nèg kap monte kay fanm si w pa konn kiyès fanm nan ye mesye. W al jwe nan klèb. W al jwe nan klèb. Ou pat vòlè òdinatè a? Hein? Ou pat vòlè òdinatè a? Visye, e pa son visye w te ye la? Ou pat vòlè òdinatè a? Ou wè òdinatè sa? Si w pa pote l ale w ap gen pwoblèm pou tout vi w. Òdinatè klèb la. Epi yo pat peye m epi tou m te fache m te pran m te vann pou m te touche kòb mwen an wi. Yo pat peye m. Avè w y ap pale wi, yo pat peye l. Yo rele sa volè. Kiyès ou ye? Kote w soti? Mwen menm la reine du sud, m pa janm bay moun kote m soti. Mwen t pran 1000 euro a. 1000 euro a t pran. Mezanmi, wè nèg ap monte kay. Non, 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 pa vin sou mwen, non. Non, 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 mèsi, mèsi. Non, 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 non. Kaka, m pran. Konsa pou fè yo. Vòlè la Frans se konsa pou fè yo. Mete w gen lwa. Bon, si chaplèt la te la, m t ap fout li menm 3 chaplèt nan mouda. Ti vòlè pou yon fanm tankou m ap vin wè m nan lari, ap vin ofri m 1000 ewo. 1000 ewo s on ti pay ye pou mwen. Men m fout wè m fout pran 1000 ewo a. Lanmerd. M pran 1000 ewo a. M pran 1000 ewo a. Bondye pito m te jwenn 10 gason pran m konsa nan lari a pou yo te ban m 1000 ewo monchè. Chak jou m t ap pran lwa. Epi anyen li pa ye vre non mezanmi humm men m kole tout nan Map toujou gen ti chanpay sa yo pou m fè gason yo kite humm Mache vòlè kòb a fanm, twonpe fanm, joure fanm, bay fanm pote non Enben mwen menm map regle yo Mwen menm humm. M tou pran kòb la tou. Ey, san redi. Merde mwen. Si i tounen la i vin mande m batay pou i pran kòb la, se m voye kote so bèbè a ye. Mezanmi, gade se gad kouman m fon lajan. Bon, m ay rele kopin mwen kliyan pou m di kòman m fon lajan sou yon papa pijon nan lari. Anmède m twòp, ou kwè si i tounen i vin mande m batay. Paske mwen m tou prèt pou m bokse i tou. Mwen m nan rans avè mwen. Mèd, lè nou wè moun nan lari, n a chache konnen kiyès li ye. Fanm abiye pran lari a, se pit ou ye. Se vye bagay. M ap fè nou kite semèn sa. Bann payas. Wi, men m fini. San redi m ganye 1000 ewo. Akoz de so bèbè. Wè so bèbè sa fò yon moun pa janm fè l fache. Fò l toujou pwòp. Paske se li menm ki ka leve w atè a. Mezanmi Maris, kilè lwa sa gentan moute w? Menm mwen menm m sezi. M fin faksyon m sezi. Bay rele kopin mwen yo pou m di kòman m fon lajan sou yon vye pijon. Pou sa w matla m sezi. Lwa pran m woule patou. Kabann nan ta kale. Si m te ka jwenn 10 nèg konsa nan lari a vin ofri m lajan pou m pran lwa sou yo monchè m t ap kontan. Epi tout bagay fini, lwa ale. Pran lwa ale, tout moun va manje. Sezi vakabon an kouri. Lè yo wè balèn nan, yo ouvè pòt la, yo frape, yo bo l ale. Bon, yo fout efase nimewo l. Satan konsa w tou bloke l pase se pou w pran kòb la sou li. San li pa fè tèk.